Eh, eh! Sa k ap fèt la, patnè m? Oh. Kiyès ki fè ti manje sa pou ou, baz? Ah, mennaj mwen, frè. Epi lè w vin manje l? Oh, e la pou m vini. Oh shit, my son. Ou genlè gen pwoblèm. Ou pa ka vin manje jis la, man. E la pou m kapab manje. M konnen w gen kay, m konnen w gen kay. E m konnen w gon ti fanm tou. Depi l fè manje an, l tou prè pou l mete l nan bouch ou. Ou konn sa, wi. Kèt! Chè, gad ti sòs pwa. Ah! Sa gen bagay. Monchè, anlè a m te ye la kot on patnè m la, man. Ou konprann? Kot on patnè m te ye. Ah! Monchè, nèg sa a, man, l ap prede rele m. L ap prede rele m, baz. Bon, sa w regle menm? M pa janm tande w. Nèg la. Nèg la. W ap fè sa k bon. W ap monte medam yo. Tout ladan l. Men se moun met moun bay la ye nan moman. Men sa, wi. Sèlman la mwen, yon ti grenn m ap pale avè l la. M konn sa, depi w jwenn telefòn, anyen w p ap regle. Konnen. Se manje, manje. Epi, w ap monte moun deyò a, epi madanm ou k ap peye sa bay, depi w rive nan kay la, fò w jwenn manje pou manje. M konn sa, m konn sa, pa enkyete w. Antouka baz. Mike, ban m di w yon bagay. Madanm ou konn fè manje, wi. Oh. Fò w ban m nimewo l, wi. Frekan anpil. Fò w ban m nimewo l. Ou di madanm ou pa konn fè manje menm. Mesye. Ti kè, ti kè k ap vin jwenn mwen la konsa. Mesye o. Ayektè. Ayektè. Gad m renmen fanm sa baz. Mwen renmen l. Li poko janm vle reponn mwen non. Tèlman m ap met sou li konsa la. Sa w di m konsa? Kòman sa m ap di l la? Sa w konn di fanm ou menm lè w ap pale avè l? Mwen m pa janm konn bagay w ap di m depi w kwaze avè m se de fanm w ap pale non. Aktyèlman la, e sa m wè devan. Men fò w chwazi yon bagay pou w fè tou zanmi m. Oh, m fè deja. Oh! Amay. Genlè fò m tcheke yon djòb pou ou wi. Fò m tcheke yon djòb. M konnen w t ap di sa wi. Kisa? Ou renmen fanm anpil. M konn sa. Depi lontan w konnen m baz. M konn sa, m konn sa. M konn sa, m konn sa. Antouka papa, ou konnen manje a pa t mwen, m pa ka la tout. M pa ka la tout. Pa gen pwoblèm. Paske m mal pou konnen si se pa sèl li menm ou te genyen. Ban m bon ti sòs pwa. Stop non frè. Sòs pwa a bon may. Sòs pwa a bon anpil. M pa ka di mèsi madanm nan, ou ta di mèsi pou mari mwen. Fò w di m te ka di mèsi pye m tou e pye m ki voye m la. Antouka, mwen, e a ti sòs pwa m annafè. M di so. Anben may, mwen, m pa rete la non. M ale. Ou gentan ale? M ale zantray. Degaje w chita la manje epi ti fanm k ap pase la. Oh, m ap jere sa. Pale avè yo paske m gentan konnen ou se yon nèg ou gen fanm pase fanmi. Oh, kote w byen wi baz. Anben, pa gen pwoblèm zantray mwen. Ok? Fò w koupe cheve a wi. Non, m ap fè sa, m ap fè sa. Anben ok zantray.